Alò, Halloween e Gede, kote w kanpe? Mwen di bonjou a tout frè e sè nou yo, bonjou a manman Madam Faubert Alexandre, tout moun ki ap gen okazyon pou tande videyo sa ki ap pale yon kout videyo nan peryòd Halloween nan. J'ai déjà publié une vidéo qui vous fournira plus de détails sur l'origine de l'Halloween. Alò, si nou ta vle konprann plis an detay, an pwofondè, paske chak ane, m pa pral retounen pale de detay yo, orijin, fè istorisite l'Halloween ankò. M ap jis fè yon rapèl a chak ane pou sa yo ki te bliye ke nou nan peryòd Halloween e pou m soulve konsyans kèk lòt moun sou sijè sa a ke anpil moun dans le monde entier, surtout en Amérique du Nord, du point de vue commercial, kote yo vle fè l pase pou yon fèt sosyal. Donk, n ap li sans plus tarder dans le livre de Deutéronome, Deutéronome chapitre 18, versets 9 à 12, qui dit ceci : Lorsque tu seras entré dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne, tu n'apprendras point à imiter les abominations de ces nations. Qu'on ne trouve chez toi personne qui fasse passer son fils ou sa fille par le feu, personne qui exerce le métier de devin, d'astrologue, d'augure, de magicien, d'enchanteur, personne qui consulte ceux qui évoquent les esprits ou disent la bonne aventure, personne qui interroge les morts, car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel, et c'est à cause de ces abominations que l'Éternel, ton Dieu, va chasser ces nations devant toi. Parole du Seigneur. Comme je vous dis, j'ai lu cette portion d'écriture, c'est pas pour un message, mais c'est pour un rappel ke nou pa dwe selebre fèt dè mò, nou pa dwe fete les esprits, les saints. E nou kapab li ankò 1 Samuel 28, vèsè 1 à 25, 1 Chronique 10, vèsè 13. Donc, c'était simplement le rappel que je voulais faire de vous dire, si vous êtes chrétien, vous ne devez pas faire semblant d'ignorer que l'Halloween est une fête satanique. Vous devez vous abstenir des activités reliées à cette fête et ne pas laisser vos enfants participer. Pa kite yo degize pitit ou, pa kite yo mete poud nan figi pitit ou, sou pretèks ke li se fèt sosyal. Menm ou menm ki pa ta kretyen, menm moun ki pa konn al legliz, si w ta fè yon ti panse en enstan, ki pozisyon ou te konn pran lè w te Ayiti? Hein, lè te gen fèt Gede, hein, èske w te konn patisipe? Èske w te konn retwouve w ladan l? Ebyen, si w pa t konn patisipe nan Gede ann Ayiti, poukisa w patisipe nan Halloween ann Amerik di Nò? Donk, se pa yon fèt sosyal, se rapèl sa ke nou vle fè w. Nou pa vle long, kòm nou di w, nou p ap ni preche, ni retounen sou istorisite yo, w ap jwenn videyo a sou chanèl la. Donk, moun ki gen Kris deja, nou envite w kenbe fèm. Nou envite w pa dekouraje. Bay moun ki bò kote w konsèy. Bay vwazen w konsèy. Lè w absteni w sèlman pou pa patisipe, se deja yon fason ke ou menm ou evanjelize. Nou konnen l pa fasil. Lè w nan yon travay, y ap òganize yon fèt pou ou menm pou ta met kò w akote. M konnen li di. M konnen sa pran kran. Sa pran du courage. Yo ka menm menase voye w ale. Men, Bondye konn tout bagay. Si w fè yo avèk sincérité de cœur, si w mennen moun nan tou a reflechi pou l jis ale tape sur Google pou l wè de quoi il s'agit. Paske dèfwa, yo di w yo p ap sèvi relijyon, men sa se yon lòt, se relijyon nan yon lòt sans. Donk yo nan inyorans, ou menm fò w pa kite yo kondwi w nan inyorans sa a. Moun ki poko gen Kris, ou menm, nou envite w, pa bay plas, pa ouvè pòt avèk dyab la, paske dyab la, li p ap bay piyay, dyab la, li pa konn jwe. Nou envite w, vin jwenn Jezi e ou p ap regrèt. Halloween se egal avèk Gede, se yon fèt dyabolik, se yon fèt satanik. ou pa gen dwa patisipe ladan l. Dakò, vin jwenn Bondye e ou p ap regrèt. Ke gras Bondye kouvri w.